prensipal dirijan n genyen an se CPT. Apre sa, nou genyen gouvènman avèk premye minis. Yo pa gen volonte. Okontrè, yo pa t ap janm gen volonte, yo pa t abitye gen volonte pou ede pèp la. Donk, sa vle di, okontrè, y ap fè kòb. Pa bliye, nou gen, se sèl peyi o mond ki genyen 9 prezidan k ap touche kòb 9 prezidan. Epi yo genyen yon bann lòt frè ankò. Yo di w, gen moun ki ka di w, yo ka genyen menm 9 milyon de goud chak mwa. Sa vle di yo gen 65 mil dola ameriken pa mwa. 9 moun k ap touche 9 kòb prezidan, se yon ensolans kont la popilasyon, se yon endesans. Donk, se yon, avèk de frè miwobolan, egzòbitan, epi popilasyon nan mizè. Bagay sa yo deja wè, bagay sa, li p ap janm ka gen volonte pou l fè eleksyon. Mèd, pale nou de prezans ou nan regwoupman pati politik sa yo ki t ap fè yon dyalòg avèk CEP jodi a. Ebyen, bon, Remèd se yon òganizasyon, mwen reprezante Remèd tou, mwen reprezante SACAF, se Selil Anti-Kòripsyon Anti-Narco-Humain, ki m reprezante, se dirijan RDNP m ye, e m toujou ap di, m toujou ajoute LFM, Leslie François Manigat, oubyen Leslie Firmin Mars, paske mwen se yon firminofil, e vrèman, endestriktib, se yon firminofil anraje. Donk, sa k fè nou la jodi a, yo te envite mwen, e pou m te vini, pou m te tande sa CEP ap di nou sou eleksyon yo vle fè a, sou referandòm yo vle fè a. Bon, nou te vin tande yo, men nou pa di nou anterine tout sa y ap fè. M pa vini pou m di m dakò avè yo, m pa dakò avè yo, m vin tande sa y ap di, pou m konnen ki repons pou m bay pati mwen, ki repons pou m bay òganizasyon m ye, paske m nan plizyè lòt òganizasyon. Donk, e mwen la vrèman, e bagay la pa byen pase, paske te gen anpil gwo diskisyon, menm si yo pa t batay, men e vle di gen de zopinyon dyametralman opoze. Donk, m pa konnen kijan n ap fè pou n ka antann nou, pou n ka vrèman fè eleksyon, paske nou bezwen eleksyon. Men eleksyon pa ka fèt nan nenpòt kondisyon. Kisa ki soti pozitif nan dyalòg la? Men, dyalòg an jeneral, li toujou pozitif. Depi w fè yon dyalòg non vyolan, li toujou pozitif. Nou ka wè nou pa dakò, men sou sa nou pa dakò, nou ka wè kijan nou pral fè pou nou dakò. Paske mwen, tankou Bo te di, il faut négocier, négocier toujours. An Ayiti, nou pa konn sa, nou konnen se kout zam pou n bay. Tandis fò ap negosye toujou. E sa k fè m la jodi a. M pa dakò avèk sa k ap pase nan Leta. M pa dakò jan Ayiti ye. Men, m oblije la pou m toujou ap negosye toujou, paske m pa vle rive nan bagay kout pwen, ni kout zam. E se paske mwen, je suis non violent. M kwè se non vyolans ki ka regle bagay ann Ayiti, pou n ka gen yon viv ansanm harmonieux. Ou di ou bezwen gen, ou ta vle eleksyon, men selon ou menm, jan konjonkti la ye, èske ou wè li posib pou eleksyon an fèt? A, si m wè jan bagay la ye la, pou kounye la, li pa posib. Men an menm tan, fòk gen yon CEP k ap òganize bagay la de fason administrativ. Donk, li di fò yo paralèl. Li menm l ap rive yon kote l kanpe, men fò Leta a kounye a ba l kondisyon pou l fè eleksyon an. Men si Leta ap tann lè pou genyen sekirite, ebyen Leta ap fè 2 zan, l ap fè 3 zan, l ap fè 4 an, pa janm gen sekirite. Okontrè, l ap amize li, pa gen ensekirite, pa gen sekirite pou l ka rete o pouvwa toutan. Non, mwen m pa di pap ka gen eleksyon ane sa, si baw yo ranje depatman de Lwès, yo ranje Latibonit, ka gen eleksyon. E sa nou swete, paske peyi a gen lontan pa janm gen eleksyon. Men se yon peyi ka nòmal. Se sèl peyi nan Amerik la, nou gen menm 37 eta, nou pa, nou rete, nou pa janm vle fè eleksyon, nou vle fè tranzisyon toutan. Donk se yon dilèm wi ki pran nou la. Si yo pa fè eleksyon, nèg yo ap rete la toutan. CEP endesan ap rete la toutan. Oubyen yon lòt ranplase l. Si yo fè eleksyon kounye a, e pa pou yon vrè eleksyon. Moun sa k ap monte a, l ap ilejitim e ilegal. Donk, sa vle di nou nan yon dilèm. Se sa k fè fò n antann nou. Vrè patriyòt yo, jan m rele yo PP, patriyòt pwòp, nou ka mete nou ansanm pou nou wè, pou n armonize nou, pou n ka fè yon viv ansanm armonye. E pa menm viv ansanm, m pa pale lòt viv ansanm la, yon vrè viv ansanm pou tous les citoyens, toutes les citoyennes du pays. Donk, sa vle di eleksyon pou kounye la, aktyèlman la, eleksyon pa ka fèt.